Kijan ou ka fè, kijan ou ka fè egzòte? Pou egzòte lòt moun, ou ka pale ak lanmou, avèk konpasyon. Lanmou, konpasyon. Chwazi mo ki ka ankouraje olye de mo ki ka kritike. Ankouraje, pataje pawòl Bondye. Sèvi avèk vèsè biblik. Nou se kretyen, so, ou se yon sèvitè Bondye. So, si w bezwen ankouraje yon moun, oubyen ou bezwen egzòte yon moun, al nan Labib la. Gad si w ap jwenn yon pawòl, w ap jwenn yon kote ki ka fè moun sa kè l kontan, oubyen priye pou li, pou l ka fè jwenn yon lòt fason. Twazyèm, koute avèk konprann. Pran tan ou pou w koute sa lòt moun ap viv e reponn avèk sansiblite. Fwa se sa n pa fè anpil fwa, nou just tande e se vre ou konn aktivite, moun pa konnen ki rezon, ki fason, and poukisa l ladan l, men ou just kondane l oubyen ou pa menm pran tan pou aprann konnen kiyès li ye, aprann konnen sa k fè a, and poukisa l fèt, and nan sikonstans li ye a. Èske se yon moun ki ta vle delivre ladan l? Èske se yon moun k ap goumen pou l soti ladan l? Men ou pa pran tan, men ou plis epi priye pou li, kite Bondye fè travay li. Se tout pawòl sa m te gen pou ou, pou egzòtasyon. M espere yon lòt fwa ankò, e n a eseye aprann konn moun yo, epi pale pi byen, epi konsa Bondye a fè travay la, rès travay la. Nou just kòmanse l. Kite Bondye apply rès la. Se te frè ou, Emmanuel Thévenot, pou yon lòt ti pale avè w, selon Labib. N ap wè ankò. So, pa bliye pataje epi share si w santi pawòl sa yo.